What's up, what's up? Nou tounen pou yon nouvèl videyo sou chanèl pa w la ki se Lanes VDC. Jan w ap gade l nan tit videyo a la, nou pral pale w de Kodak Black k ap fè anpil pale de li. E anfen nou gen yon ti senp news sou Famous Dex. Anvan n al nan videyo a, ann voye kòmando al bay jèn talan sa sipò ki se DJ H k ap fè yon bèl travay nan mouvman an. An nou vire nan news yo kounya, jan wap gade l nan tit video a la Kodak Black voye l nan stasyon sèvis, son bagay m pa tap janm panse, ou pa tap janm panse tou. Paske nèg la fin gen kòb lap vòlè toujou. Sa gen 4 jou depi misye fè yon pòs nan son Instagram li, kap fè anpil pale anpil sou rezo yo. Epi sak pi mal la, se li ki balanse tèt li ankò. Ti bonbon sa wap gade nan ekran an la, se ti bonbon sa Kodak Black vòlè a. Epi nan story Instagram lan pa anba, wap wè l make l sot vòlè stasyon sèvis la. Epi li di konsa lap gade pou wè si toujou menm jan. Sa vle di Kodak Black di vòlè a se nan sann li ye. An nou vire nan lòt news lan kounya. Premye fwa li Kodak te vòlè te di se buzz misye ap fè, se hit li bezwen fè. Apre misye te fè yon lòt post sou story Instagram li kote l vòlè yon ti bagay pou grate do. Aprè sa li ekri anba post la li di e toujou konsa. Aprè sa li di pwochèn fwa se yon magazen rad lap kase. DJ Academy te reposte story Instagram misye a, kote anpil moun ap di konsa se prizon misye renmen konsa, misye ap fè tout tan nan prizon. Dènye news lan se sou Famous Dex. Ane pase misye te sot nan prizon paske l te bat yon ex li. Lè l te sot nan prizon te òdone misye piga l rapwoche ex la. Anben misye vyole kondisyon an. Aktyèlman la misye nan prizon. Daprè sa Akademik poste, misye ap fè 180 jou nan prizon. Mèsi anpil paske w te ret nan fen videyo a. Si w renmen l ba l yon like.